Kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou tout nou anfòm. M ale, lè w tonbe sou videyo sa, abòne, like, pataje, epi tande. Moute sou link Instagram mwen an ke w wè ki anba pwofil mwen an, klike sou li, antre sou YouTube, abòne avè m sou YouTube la, ban m love la, ede frè w. Ede frè w, m ap di w tanpri ede m ban m love la, paske se yon travay n ap fè pou n ede lòt e pou n ede tèt nou tou. E sou YouTube la, w ap jwenn tout tip de videyo nou poste. Paj YouTube sa m fèk fè l, lòt paj YouTube la m pèdi l. Tande byen! Prezidan Luis Abinader avèk direktè imigrasyon an soti pral soti yon nouvo lwa. Li gintan pase nan chanm depite, kounye a l ap pase nan chanm senatè, depi sena yo siyen l, epi y ap pase a laksyon. Se kisa l ye depi yo depòte yon ayisyen ilegal, yo jwenn ou nan tè a legal, ilegal ankò, w ap gen pou peye 5 fwa lavalè salè minimòm peyi a. Salè minimòm peyi a ki se 10,000 pèso. Ebyen w ap gen pou peye 50,000 pèso. Epi tou w kapab fè 15 ou 22 jou prizon. Ok, kòm premye fwa. Dezyèm fwa, si yo tounen revoye w ankò, ou tounen moute ankò, w ap gen pou peye 10 fwa.